Men kòman pou w kapab voye dokiman w ale sou sistèm e-konsula nan anbasad Brezil an Ayiti nan El Chagon, Santral, Pòtoprens. Si toutfwa ou ta bezwen fè pwosesis viza touris oubyen viza regwoupman familyal pou ou menm ki gen moun isi ki natiralize, si w ta bezwen fè pwosesis viza touris osi, viza travay, w ap antre sou Google epi w ap klike anbasad Brezil an Ayiti. Epi l ap vini sou paj sa a ou wè m ye la ansanm avè w kote ke ki genyen relasyon ministè esteryè. Ebyen, nou vini pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avè w e moutre w kòman pou w kapab fè sa. Pa bliye, e ou sou chanèl Info Voyage TV. Byenveni ou menm ki apèn rive sou chanèl la. E si se premye fwa ou antre sou chanèl la, nou swete w byenveni e n ap mande w pou w kapab abòne avèk paj la, avèk chanèl la, pou tout lè nou lanse yon nouvo videyo e YouTube ap fè w jwenn notifikasyon an e w ap rete enfòme avèk tout novote n ap pote pou ou sou chanèl sa. Pa bliye chanèl sa, nou la pou nou kapab pote enfòmasyon ki gen pou wè avèk vwayaj e n ap pote tout oryantasyon pou ou e kòman ou menm ou kapab planifye vwayaj ou e ou kapab jwenn randevou pou viza e Brezil an Ayiti. Ebyen, gade byen ansanm avèk nou nan ekran an. Nou pral pote enfòmasyon an pou ou, nou pral moutre ou kòman ou menm ou kapab e pote e rantre tout dokiman w yo sou sistèm e-konsula anbasad Brezil an Ayiti. W ap swiv ansanm avèk nou pas a pas sou ekran an. Lè w fin antre sou Google, w ap klike anbasad Brezil an Ayiti, l ap vini sou paj sa ansanm avè w. Ebyen, lè w rive sou paj sa, w ap klike sou sèvis konsila. E lè w fin klike sou sèvis konsila, l ap antre sou paj sa ansanm avè w, dezyèm paj sa, w ap wè viza, paspò, w ap klike sou viza. Ebyen la, se tout kalite tip de viza e ou kapab fè demand yo nan anbasad Brezil an Ayiti. Viza imanitè, nou deja konnen sa, se nan OIM. Viza touris, e viza VITEM 1, men nou p ap esplike w tout tip de viza yo nan moman sa a, men n ap ale dirèkteman ansanm avè w pou nou kapab moutre w kòman ou kapab pote dokiman yo. Pa egzanp, ou kapab rantre dokiman yo sou sistèm e-konsula a pou w kapab pran randevou. Premyèman, w ap klike sou, si se demand viza touris w ap fè, w ap klike sou viza vizitè, epi l ap antre sou paj sa ansanm avè w. L ap moutre w kòman la. Si w vle rantre dokiman yo sou sistèm nan, lè pou rantre dokiman yo sou sistèm nan, men kòman pou fè. W ap klike sou pati sa ki mande pou kapab pran randevou a. Pou fikse yon randevou a lanbasad, klike isi. W ap klike isi. Kisa ou genyen pou fè? Kounye a, lè ou rive sou paj e-konsula a, ebyen, ou menm ki gentan genyen tout dokiman ou an PDF, pa bliye ou gen yon fòmilè pou ou ranpli. Gen yon videyo sou chanèl la ki moutre kòman pou ranpli fòmilè a. Ebyen, fòmilè sa ansanm avèk tout lòt dokiman yo, se sou paj e-konsula sa w ap vin antre yo. Lè w rive sou paj sa, kote n ap avanse ansanm avè w la, w ap moute li, w ap moute li. Ebyen, la w ap vini sou si você não tem CPF. Si w pa gen CPF, si w p ap viv Brezil, w ap bezwen gen yon kont a imèl. Ebyen, w ap klike sou antre com e-mail. W ap klike sou li la. Ok. Kounye a mwen menm pliske m te gitan genyen yon imèl kadastra, kounye a li deja moute. Men ou menm, si ou pa t genyen yon imèl kadastra, w ap vini, w ap klike sou sa. W ap klike konekte isi, w ap s'inscrire. W ap klike sou li. Ebyen, lè w klike sou li, y ap mande w pou antre yon imèl. Lè w fin antre imèl la sou ti kazye sa a, ebyen, y ap voye yon kòd pou ou. Kòd la, w ap al klike sou li nan bwat imèl ou. Epi, lè w fin klike sou li, w ap vin mete kòd la andedan kazye a. Epi, lè sa a, y ap ba w aksè pou w kreye yon kont. M ap retounen avèk nou pou nou kapab wè. Alò, pliske mwen menm, mwen te deja genyen yon kont te kreye, ebyen, kisa m ap fè kounye a? M p ap al nan enskri ankò la. Men si w pa t ankò enskri, w ap al enskri la, w ap mete imèl la, epi y ap voye yon kòd pou ou, epi w ap vin antre kòd la, epi lè w fin antre kòd la, w ap kapab kreye konpte a. Ebyen, lè w fin kreye konpte a, kòm mwen menm mwen deja genyen la, w ap senpleman vini isi, w ap klike sou antre. Ok. Lè w fin antre kounye a, ou sou paj e-konsila a dirèkteman kote pou pran randevou. Men pa bliye, pou w pran randevou, men fò w te gentan voye tout dokiman yo ale. Si w pa t ankò voye tout dokiman yo ale, ou p ap kapab pran randevou. Ebyen, Kisa pou fè? Pou ou kapab voye dokiman ale, w ap vini sou nouvèl demand. W ap klike sou nouvèl demand. W ap klike sou li la. Ok. La ou vin wè tout tip de Ou vin wè tout tip de demand ou kapab fè la. Men, piske se demand viza w ap fè, w ap vini la chèche ki tip de viza. Nou te wè VTEM 1, VTEM 2, viza vizitè. Kounye a, nou t ap pale de viza vizitè. Kounye a, w ap klike sou sa. W ap vini sou sa ki make demare nan lin viza vizitè a. W ap klike sou li la. Lè w fin klike sou li la, y ap ba ou tout enstriksyon la sou viza vizitè. Epi, la, si w vle kontinye tout pwosesis la, w ap klike sou kòmanse le sèvis. W ap kòmanse le sèvis. Kounye a la, yo di w pou w kapab kòmanse sèvis la. Ok? Ebyen, se la ou pral fè pwochen etap yo. Kounye a, ou pral chwazi non moun ou te mete lè w t ap anrejistre a. Epi, sou pwochen etap la, se la ou pral antre dokiman yo. Wè? Pwochen etap. Ok. Kounye a, se la ou pral mete ou pral ranpli dokiman, ou pral mete dokiman. W ap mete non moun nan, epi lè w fin mete non moun nan, w ap mete eta dat nesans li, epi eta sivil li, epi kote li fèt, peyi li fèt, non manman li, non papa li, epi si li gen moun isi Brezil, sa rele reprezantan legal, se te yon moun k ap fè regwoupman familyal, ni moun k ap fè regwoupman familyal, ni moun k ap fè demand viza travay, ni moun k ap fè demand viza touris, se sou platfòm sa a ou antre tout dokiman yo, sou platfòm sa a ou antre tout dokiman yo. Ou konprann? Sa vle di nou menm se pa yon dosye n ap fè, se jis pou nou kapab moutre w kòman sa ye. Sa vle di nou antre sou platfòm nan ansanm avè w pou nou kapab moutre w se sou platfòm sa a w ap vin mete tout dokiman yo, wè la, tout dokiman yo mande a se sou sa. Tout kote ou wè ti trè wouj sa yo, kazye wouj sa yo, se son de kote ki obligatwa, ou pa ka pa mete yo, ou konprann? Se yo obligatwa, ou pa ka pa mete yo, epi se sou platfòm sa a w ap vin rantre tout lis dokiman. Pa bliye anvan w fè dosye sa a, la fò w gintan genyen tout dokiman yo an PDF. E lè w fin gen tout dokiman yo an PDF, se lè sa a w ap klike. Pa egzanp, si w bezwen mete dokiman an, w ap bezwen chwazi fichye a, w ap vini, w ap klike la, epi li pwale ansanm avè w, kote w gen achiv ou, epi w ap pran li, w ap vini ansanm avè l, w ap klike sou li. Pa egzanp, si m ta vle klike sou paspò, epi bon, m ap ouvri, epi, egzat, epi l ap vini, non moun nan ap moute, epi paspò ap moute, epi w ap mete l. Men si w pa vle, si w pa vle fè sa, ebyen, w ap nèke retounen l. Men si se dosye a w ap ranpli, w ap kapab ale pou w kapab pran achiv la pou w kapab vin mete imaj la. Ok? Sa vle di se konsa ou kapab ranpli fòmilè a. Lè w fin ranpli fòmilè a, epi ou kapab sovgade li, epi ou fèmen. Si w ap sovgade li. Men, lè w fin mete tout sa yo la, w ap kontinye. Sa vle di sa k fè m pa moutre w kòman pou kontinye, paske se pa yon dosye m ap fè. Ou konprann? Sa vle di, tout kote w wè trè wouj yo, pou avanse, fò ke ou mete tout dokiman ou bezwen mete yo. Ou konprann? Sa vle di ke piske se pa yon dosye m ap fè, men se moutre m ap moutre w kòman pou ranpli dosye a, sa vle di, mwen p ap avanse nan etap swivan an. Men nenpòt dosye w ap ranpli, depi w fin ranpli tout kaje sa yo ki wouj la, enben l ap ba w aksè pou avanse. Enben lè w fin ranpli tout dokiman yo, epi anbasad la ap pran 3 jou, 2 oubyen 3 jou pou l analize dosye w la. Apre sa, w ap wè yon imèl ki vini sou imèl ou te kadastra a. Enben, sou imèl ou te anrejistre dosye a, epi y ap di w dosye w la. Lè ou fin anrejistre dosye a, lè ou fin antre tout dosye yo, ebyen, kòm mwen deja di w, anbasad la ap voye yon imèl sou pou ou, pou imèl ou te anrejistre a, epi sou imèl sa ap gen yon lyen k ap voye w dirèkteman sou paj kote pou ou pran randevou. Pa bliye, randevou yo, sitou pou viza regwoupman familyal, sitou pou viza touris, randevou yo pa konn twò fasil. Alò, ou menm ki ta bezwen vwayaje ane k ap vini avèk yon viza touris oubyen yon viza travay, ane sa a degaje w pou w kapab fè dosye w la epi pou w kapab jwenn randevou pou ane 2026 la k ap antre a. Mwen kwè ke ti videyo sa a te itil ou e mwen jis fè ti videyo sa a pa rapò de plizyè zanmi k ap mande m. pou m kapab fè yon videyo pou montre yo kòman yo kapab ranpli fòmilè sou sistèm, sou paj sistèm e-Konsula anbasad Brezil ann Ayiti. Mwen kwè ti videyo sa a te kapab ede w, kapab ede w e m kwè l ap ede yon lòt. Kisa n mande w pou fè? Pataje videyo a, epi lè w fin pataje li, bay yon like, epi afen ke plizyè lòt zanmi kapab jwenn enfòmasyon an, epi nou kapab tout rete ansanm konekte, kòm ou konnen eslogan nou se ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ou menm ki ponkò abòne, pa soti sou videyo a san w pa abòne avèk chanèl la, afen ke chak videyo nou poste sou chanèl la, epi w kapab jwenn notifikasyon an pa YouTube, epi ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse, ke Bondye kapab beni w. N ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchao, a la pwochèn.